Hello, bonjour, tout fans YouTube mwen yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a m pote yon lòt video pou nou, video ke m pote pou nou, se toujou kèlke konsèy. Nou pral pale sur la sexualité. Anpil moun kapab pran sijè sa ki se sèks, tankou pou yo kapab fè tapaj oubyen pou yo gade èske jan yo ap pran plezi nan afè sèks la, èske yo ap byen pase. Poutan li plis ke sa, li pa sèlman yon senp plezi, men sèks la an swa, li plis ke sa. Imajine nou jan ke nou pran sèks la, li pa osi senp ke sa. Ou imajine w ou marye, swa fi oubyen gason, ou marye, ou pa ka satisfè dezi seksyèl madanm ou oubyen mari ou, m garanti w si e fi a oubyen gason an li menm li pa kretyen, swa l ap kite w oubyen li twonpe w ansanm avèk yon lòt, ok, swa l ap fè sa. E se rezon sa ki fè jodi a m vle, m deside pou m kapab pote kèk diferan detay ki genyen ladan l e pote kèk ti konesans anplis pou nou sur la sexualité. Donk m espere ke nou tande sa m pral di yo, m espere ke nou fokis sou videyo a pou lè nou marye oubyen si nou marye deja, pou n kapab gen bon bèt. Sèlman pa kite bèt yo mode nou sèlman. Ok, an nou antre nan sijè nou jodi a. Jodi a, m plis vle sosyal ke seksyèl, paske menm jan ke gen anpil nan nou ki konnen gen anpil ti jèn, timoun, depi a laj, eskize m, depi a laj 12 an, 13 an, 14 an, yo gentan nan fè sèks. Sa pa ka etone nou paske nou konnen gen timoun 15 an, 16 an ki ansent. Gen nan yo, yo kòmanse trè bonè nan koze sila, san ke yo vrèman pa konnen kisa defayans sa li menm li genyen lè yo kòmanse yon bagay nan yon laj bonè konsa, lè yo kòmanse prematire nan bagay sa yo. Lòt bagay la ankò, malgre ke yo menm yo kòmanse bonè konsa, anpil nan yo, yo pa chwazi al pran yon gason ki nan menm laj ansanm avè l. Ou konn wè le pli souvan ti jèn fi yo, yo kòmanse a 12, 13 an, yo al pran yon moun ki majè ke yo menm. W ap wè gason an men longè peni l, men longè bagay li, epi sa w tande a, yo nan afè yo byen bonè. E kòman w kapab santi w lè w pa renmen yon moun epi moun sa li menm li vin papa oubyen manman pitit ou? Ouff. Paske ou gen timoun ansanm avè l, jis pou yon ti plezi ke ou t ap pran ansanm avè moun nan oubyen trip ou t ap trip ansanm avè l, dja ou gentan gen yon relasyon ansanm avè moun nan, sa li menm li te li vin konplike anpil. E anpil ti jèn nou yo, yo te konn ap di ke e lè m gen tèl laj, m ap fè pitit, oubyen yo ap di m ap prepare pou m gen pitit, epi yon ti moman sa w tande a, ou tande moun sa li menm, li ap drive nan tout lari, eskize m ekspresyon an, paske li pa gen mwayen pou l kapab okipe timoun sa ke li menm li fè a. Di yon moun ki fè yon timoun ki lage la ki pa kap okipe l, moun sa li menm li plis ke yon mechan, paske ok si w ap pran tan pou di konsa ah m ap fè yon timoun lè m kapab okipe l, ou p ap janm fè timoun, paske timoun li menm li mande anpil preparasyon, men fòk ou kapab prè vrèman vre pou kapab fè yon timoun. Imajine yon timoun ki ap fè yon timoun, yon timoun 12, 13, 14 an, adolesan, ki ap fè yon timoun, bagay la li menm li p ap fasil. Ou menm ki granmoun ou wè ou fè yon timoun li pa fasil, imajine w pou yon adolesan. Lòt bagay ankò, nou wè gen anpil fanm tankou gason yo chita ap fè bagay, yo ap fè sèks avèk moun ke anpil fwa yo pa renmen, jis pou kisa? Pou plezi sèlman. Mezanmi, m ap di nou sa, fè bagay gen pitit ladan l tou. Fòk nou evite, ok? Fòk nou konnen avèk moun ke nou ap fè sèks la, pou si demen si Dye ve, yon bagay ki a pase avèk moun w ap fè sèks la, èske se li menm ou t ap vle pou manman pitit ou, oubyen èske se li menm ou t ap vle pou kapab papa pitit ou? Paske ou imajine w ke yon grenn moman. ka swiv ou pou tout lavi w. Swa fanm oubyen gason, sa ka papa oubyen manman pitit ou. Fòk nou pran trè atansyon pou n konnen avèk moun n ap rantre nan relasyon seksyèl. Nou kapab kontwole anvi nou, se nou menm ki domine kò nou, se pa kò a ki domine nou. M souvan tande gen anpil fi ki toujou pale, yo ka menm fè 1 an san fè sèks. Ya, yo ka fè l. Men poukisa ou menm ou pa ka kontwole tèt ou? Si w ka fè 1 an san fè sèks, poukisa ou pa ka kontwole tèt ou, ou oblije ap fè l san w poko pare? Paske sa li menm li ap ba w yon plezi. Petèt se sa ki fè ou ap fè l. Men kite m di w konsekans lan li menm li ap vrèman grav. Bagay sa li menm li gon konsekans ladan l tankou pwovèb granmoun yo ki toujou di depi w boule bwa, fòk ou kapab fè chabon. Se vre, yo kontan ke yo ap pran plezi yo, yo santi yo byen, wouyy, bagay la bon, bagay la dous. Ebyen, pi devan kite m di w ti komè, kite m di w ma chérie, pi devan w ap peye sa. Ann fè yon lojik avè m. Ou imajine w, ou kòmanse fè sèks depi a 14 an, ou trè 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 regilye. Ou imajine w ou rive nan 30 a 35 an. Lè w anvi fè yon bagay serye ak vi w pou kapab marye, èske w panse ke vajen ou ap menm jan ankò? Ou regilye depi 12, 13 an, w ap pran baton, w ap pran baton, w ap pran baton. Èske w panse lè w rive nan laj sa a, èske elastik la li ap toujou la? Èske tout anvi, èske kounya ou pral marye ansanm avè yon moun, ou pral marye pou kapab ba l ti rès la, oubyen ou pase tout ti jèn aj ou nan fè bagay, si se gason ke ou menm ou ye, èske ou panse w ap toujou gen menm andirans lan, èske ou panse w ap toujou genyen menm sante ke ou te genyen avan an, lè w vin marye, èske w ap kapab genyen? Non, fòk nou pa kapab, fòk nou pa jwi jenès nou konsa, li pa bon, ok? Fòk nou kapab panse bagay yo. Kounya, lè w vin marye ansanm avèk yon moun konsa, ou wè moun nan li menm li pa ka satisfè w, fi a swa l pa ka satisfè gason an, gason an swa l pa ka satisfè fi a, poukisa? Paske depi nan jèn aj li, li te toujou ap fè sèks regilye epi l vin jwenn yon moun, oke, li di li ap poze l. Sa w tande a, pwoblèm nan maryaj la, pasi pala gen pwoblèm, diskisyon mete pye epi sa w tande a divòs. Poukisa? Lè nou fè eksperyans konsa, demen li konn pwoblèm nan maryaj la. Swa nou marye ak yon moun ki pa t vrèman eksperimante bagay yo epi nou jwenn moun sa pa nan nivo nou. Sa w tande a se gwo tèt chaje. Lòt bagay ankò pou medam yo, sitou yo konn ap fè twalèt yo avèk te, avèk lòt bagay eksetera. Kò nou ka pran fòm kò l pou kont li, men se pa tout elastik ki konn retounen nòmal, li pran tan, ok. W ap di, ah, kite m fè tout sa m gen pou m fè, ok, m tande y ap vann yon te, m tande y ap vann sesi, m tande y ap vann sela, ok, m ap retounen nan elastisite. Men, fòk nou konnen tout kò li menm, li pa menm. Lontan nou konn remake yon fi avan ke li ouvri kò l bay yon nèg, se paske l renmen l anpil. Jodi a, elas, nou wè bagay yo yo menm yo chanje anpil. Ou ka wè fi a li menm li nan relasyon ansanm avèk yon gason jis pou yon manje, jis pou yon ti minit telefòn, jis pou rien n'était. Ou pa wè poukisa, jis ok, dezi, li gen dezi, li di l ap fè l, li fè l. Sèks la prèske nou wè nan mond ke nou ap viv la, sèks li vin prèske pa yon bezwen pou kò a ankò, nou wè sèks la li menm li vin tankou ladous ki vyen tankou yon kenèp, yo ap mache goute, bagay sa li menm li pa gen feeling ankò paske se pou yon degaje moun nan li menm li fè bagay la. Epi se moun ki pa menm pare wi, sa k ap fè l. Li gen 15 an, sitou mesye yo anpil yo renmen abize nan sans sa, jèn ti medam yo depi yo ba yo, moun nan mèt ka pitit li, yo p ap di non, ok. Nou wè jèn ti medam nou yo, demwazèl nou yo nan 15, 16, 17 an, li santi fòk li gentan nan fè sèks paske yon zanmi l oubyen whatever sa l ye a, nan sa li menm fòk li kapab eseye l. Sa w tande a, premye fwa l ale, li kapab tou ansent oubyen li pran yon MST, ki se maladi seksyèlman transmisib, oubyen li pran nenpòt bagay. Sa w tande a, aktivite lekòl li kanpe, sa w tande, lavi l vin sa l ta sipoze ye demen an, li pa kapab ye. E pa paske lè yon jèn li menm li fè pitit sa pa vle di ke li pa ka kontinye avèk sa l gen pou l fè. Men kanbyen menm w ap fè yon ti bak kanbyen menm. Epi konsa tou nou wè ti jèn nan li menm li detwi paran l tou, paske paran l t ap fè anpil efò pou l te kapab pèmèt aske li yon moun nan sosyete a, sa w tande a, anpil paran depi ou fin ansent, fòk nou di l, paske e reyalite peyi nou, paran li menm li p ap ka kontinye sa ansanm avèk ou ankò. Avan m fini m ap kite nou la, medam, mètmwazèl, adolesan yo ki ap tande m pa konnen, nou se jèn, avni an li menm li nan men nou. Tout sa nou gen pou nou fè, n ap toujou ka fè l. Paske m konnen nou chak ki la nou gen yon objektif. Se vre, bagay la li menm li ka bon, li dous, ok, li bon, li dous vrèman vre. Men, jan li bon, li dous la, li gen danje ladan l tou. Si w pa pare, li ka gache avni w. E menm si w ta marye tou, fòk ou kapab pare pou w kapab gen yon timoun. Paske depi nan vant, l ap pran swen pou jous li fèt. E lè l fin fèt, e lè timoun nan li menm li fin fèt, fòk li al lekòl, fòk li pou kapab bay bagay ki nesesè pou kapab fè l plezi. Ann di nou kontwole jan n ap fè sèks, kontwole l paske bagay la li menm li pa yon biznis, jan nou pran l lan, kontwole l. E si w marye, ou poko vle fè timoun, gen plizyè metòd ou kapab pran, gen plizyè metòd de planifikasyon ke ou kapab pran. M panse se tout ti konsèy sa yo ke m te pote pou nou. N ap wè ankò nan lòt videyo. Si nou poko abòne avèk chanèl la, pa bliye abòne avèk chanèl la, ba l videyo sa yon like, pataje pou kapab sove yon lòt. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. Mèsi.